Mwen sot fè yon videyo kote pou m montre w sa. Ou ka gen tout engredyan sa yo nan men w. Ou ka gen tout engredyan sa yo nan men w. Ou pa konn kòman pou itilize yonn nan yo pou fè yon demand pou w jwenn rezilta nan men mètrès Èzili Dantò. Ou ka gen tout founiti lakay ou. Ou achte yo, ou pa konn kòman pou chaje yo depoze la. Ou pa konn kòman pou chaje yon balèn pou limen balèn nan pou depoze l. Ou pa konn kòman pou trase balèn nan. Ki kote w ap kòmanse, ki kote w ap fini, ki jan pou fè lè pou limen l, a ki men pou limen l, a ki men pou etèn li, èske lè ou pral etèn li sa bouch oubyen se soufle, m pa konnen. Ou anvi konnen? Nan espas kòmantè a kite l m ap fè yon lòt videyo pou ou paske mwen menm mwen la pou m ede w. Ok pa bliye vodou an se pou nou tout ayisyen tout moun ki gen bitasyon ou se vodouyizan se sa ki koz ou se vodouyizan paske ou gon bitasyon kote manman ou papa ou fèt ou menm ou pral kreye pwòp bitasyon pa ou pa kite moun fè nou konprann vodou a se bagay ki sal yon ougan paske moun nan se ougan li son moun mal m konprann gen anpil ougan gen anpil manbo ki konpòte tèt yo mal yo sal yo pa renmen benyen e yap fè bagay ki sal nan vodou a avan yo pale a moun se menase moun men se pa tout moun ki itilize lwa nan bitasyon yo pou fè moun mal gen moun ki itilize lwa nan bitasyon l pou l rich pou l gen lajan pou l dòmi alèz pou l manje alèz tankou mwen menm m itilize enèji lwa m yo pou yo banm sa m bezwen. M pa itilize yo pou m eseye fè moun mal. E pa paske m pa ka fè moun mal non, se pa paske m pa konn fè moun mal non, se pa paske tou si yon moun atake m pou m pa fè moun nan bal. Mal. But, men m itilize yo nan pwen ke m bezwen an. E ou pa bezwen itilize lwa ou mal pou fè moun mal. Otomatikman, ou se pitit Ginen, ou sèvi lwa Ginen, ou respekte prensip Ginen depi yon moun atake w. Li manyen move branch lan. Depi yon moun atake w se kanpe w ap kanpe w ap gade w ap wè jistis ou. Paske ou se pitit ginen. W ap sèvi lwa ginen. Bitasyon w kanpe avè w. Ou se yon moun ki respekte bitasyon w. Ou se yon moun ki gen lanmou pou bitasyon w. Ou se yon moun ki pa fè anyen san w pa avèti bitasyon w, san w pa envite bitasyon w, ou pa jete yon dlo, ou pa limen yon bouji pou voye limyè pou bitasyon w pou yo vin asiste sa w ap fè a. Ebyen w se yon moun konsa, ou pa bezwen fè kè w sote. Ou ka gen tout sa yo ankò. Ou pa ka chaje yo. Nan jou madi sa m prezante w tout sa yo nan yon videyo, men ou gen dwa pa ka fè yon mèch nan ti chodyè 3 pye sa pou pa ladan to. Ou gen dwa pa kapab. W ap bezwen yon moun ki pou konseye w. M ta konsidere w limen yon balèn nan jou madi an, epi mande direksyon nan balèn nan. Di manman Dantò, mwen se pitit ou. M adrese m avèk ou nan jou madi sa. M ta renmen konn kòman pou m kominike avèk ou, kisa pou m di. M konnen ou pap ka vin an pèsòn, men ou ka vini an espri. Voye yon gid sou wout mwen. Y ap voye yon moun ki gen bon kè. Lwa pap mete move moun sou wout ou. Depi se lwa ou mande, l ap mete yon moun li konnen paske lwa gentan wè kè moun sa, li gentan wè santiman moun sa, li gentan wè panse moun sa. Adrese w avèk yon espri ki nan bitasyon w, dayè pa gon moun k ap adrese l avèk espri pou se pa espri nan bitasyon l. Se te toujou espri nan bitasyon l. Ebyen oke, si lè w adrese w avèk yon espri se espri nan bitasyon w, ou gen dwa pou pale avèk espri an, l ap tande w, l ap konprann li. Se pa paske espri a pa konnen w non. Menm si w te wè w te nan peyi pèdi, bitasyon lakay ou gen je sou ou, kèlkeswa peyi w ye a. Bilolo non pam se mètrès bitasyon kite yon kòmantè kite yon like m plis bezwen pou nou abòne pou paj la moute pase lòt paj mwen an bloke sa se bakòp mwen mèsi tout moun m pral fè yon lòt video kite pou nou klike anba rete la pa ale m la pou nou.